Mwen salye nou tout k ap gade videyo sa. Mwen di nou byenveni nan YouTube channel mwen an. Jodi an, nou pral fè krab avèk krevèt, epi n ap mete sosis ladan. Ou ka wè la, gentan gen sitwon, sèl, asid ladan. Nou pral netwaye l talè. Sa se mayi, epi sa se pòmdetè, epi sa se yon sòt de lwil, epi sa se yon epis, sa se yon poud epis tou. Tout sa yo se epis. Ok. Sa li menm se jiwòf pile, sa se poud zonyon, gen poud lay. E w ap bezwen krevèt sa. Gen krab an Ayiti tout kote, pa vre? E nan lagon, moun ki moun Tomazo yo la. Kounye a, nou pral mete yon bonm dlo bouyi, n ap mete sèl ladan, nou pral lave pòmdetè sa yo, nou pral mete l nan dlo a pou l ka bouyi, epi n ap pral clean mayi a, n ap pral netwaye l, epi n ap koupe l an 3 moso pou nou ka mete bouyi tou avèk pòmdetè a. Apre sa, lòt bagay yo, n ap pral travay ladan yo apre. E se youn nan manje ki komen anpil nan Amerika, anpil moun fè foli pou fruits de mer. Se sa k fè mwen chwazi refè videyo sa a nan lang pa nou, nan lang kreyòl, pou nou ka gen yon ide si nou menm nou an Ayiti, nou ta vle fè li, pou nou ka fè li. Kounye a, m ap mete mayi an bouyi avèk pòmdetè lan. Nou tout konn kòman yon mayi bouyi oubyen pòmdetè. Mete sèl ladan, mete pèsi avèk piman. Kounye a, m ap pran sosis lan, m ap koupe li tankou w t ap koupe yon bannann pou al fri yon bannann. Ok. Kounye a, lè nou fin koupe sosis lan, nou pral kòmanse travay nan krab la. Jan mwen di w lan, gen krab tout kote an Ayiti, gen krevèt tou, si w vle ou ka mete oma ladan, e ou ka fè jan ou vle. Epi, nòmalman, yo pa netwaye krevèt lan isi, yo just mete li tou konsa avèk tout po a, men nou menm kòm se Ayisyen nou ye, nou ka pran ti tan nou, nou retire po a, paske chak tan ou pral manje pou w ap retire po a avèk dan w, m pa kwè li amizan. Ok? E mwen menm m pa gen pwoblèm avè l, m manje l konsa isi, men li pa vrèman amizan pou gen anpil po e bagay nan bouch ou de tanzantan pou w ap retire lè w ap manje. Kounye a m fin foubi kò li avèk sitwon an, vinèg lan, sèl, mwen rese l. Epi kounye a m pral pase men nan krevèt lan. So you know, gen yon ti fil ki nwa ki anba vant li, gen ke an tou, si w vle retire l, ou ka retire li. Epi nou pral fè manje sa, n ap fin fè rès bagay yo anba fou. E, men si w an Ayiti, ou pa gen fou, se pa yon pwoblèm. Ou kapab fè li nan chodyè, ou mete bon epis. Epi tou, tout epis sa yo mwen sot moutre w lan, li pa nesesè vrèman. E se yon sòs m pral fè avèk epis lan. Nou menm, nou gen bon epis pa nou, Ayisyen, nou ka mete magi bè, magi pat tomat, pèsi, ten, piman pike, bon piman, bon lay. Ou ka mete ladan lè fin ou toufe li nan chodyè. Ou pa oblije fè l anba fou si ou pa gen fou, li pa nesesè. Ok? Kounye a la, mwen gen yon chodyè la ki cho, m ap fri sosis lan paske m pa vle mete sosis lan ladan konsa, paske mwen menm m pral mete tout anba fou, m pral fè yon sòs, m ap mete yo tout nan yon sachè pou m byen sekwe li pou asid lan, epis lan byen antre ladan. Apre sa, m ap bere plato a avèk bè oubyen m ka just mete yon ti lwil ladan, epi m ap kouvri l avèk papye nikle yo. Epi m ap mete l anba fou m sou 350 degre ki pou sèlman 10 a 15 minit. Ou pa bezwen chode krab la. Si w a chode krab la avèk dlo cho, men kòman li pral ye, si w a chode l avèk dlo cho, tout vyann nan krab la l ap sòti. E m pa konnen pou an Ayiti, men pou isi krab la li menm li gentan un peu kuit, ou pa bezwen fè gran choz ladan li. Menm tou pou an Ayiti, mwen panse si w al bouyi l, laten a pèsi bagay pou lave l, l ap bagay. Sa se yon lwil, se pa gran choz, jan mwen di w lan, si an Ayiti ou pa gen bagay sa m ap itilize, se pa yon pwoblèm, gen bon jiwòf an Ayiti, gen bon piman pike, bon pèsi, bon lay, ou pile sa yo, fè an sòt ke li pike, paske w bezwen manje sa avèk yon ti piman ladan, ok. epi pile jiwòf e avèk lay, pwav, mete ladan, tout sa yo, yo ap bon. Si w pa gen tout sa ou wè m ap itilize, mete magi, ou ka rache yon ti zonyon tou piti, ou mete ladan, ou l ap bon nèt. Se teknik lan ki enpòtan, ou ka fè epis lan avèk epis ki nan lide w, ok. Kounye a la, sa se yon bagay ki rele paprika, se kòmsi se yon sòt de piman li ye. Epi vwala, m ap ajoute sèl, epi m ap bwase l. Si w pa gen an premye bagay m te mete an ki tankou lwil lan, ou ka mete yon lwil nòmal, ok. Sa se bè, ok. E sòs sa yo rele li Cajun sauce an anglè. E se yon pakèt epis ke ou genyen, sitou bagay yo rele paprika, cayenne, tout bagay sa yo ou dwe gen ladan avèk Old Bay, ou mete ladan ki vin ba ou Cajun sauce la. Se tout prèske epis ou gen nan kabinèt lakay ou, ok, se pa gran choz. W ap bezwen yon sachè ki di konsa. Ou wè malgre sachè sa di, mwen still mete an 2. Ok, kounye a la m pral mete epis lan ladan. Vwala. Wè la li bon, manje m gentan fini bon. M ap di nou tout mèsi pou pasyans nou, pou lanmou nou. N ap wè ankò pou yon lòt videyo trè byento. Ok, men kòman manje an byen sòti. Mwen renmen nou tout. N ap wè ankò. Bondye beni nou tout. Bye!